Hello, hello, bonsoir mes amours, bonsoir depandamman de ki kote w ap tande m. E non pa mwen se Sœur Herbine, Miss Herbine, konseyè w ki lakay ou jodi an. E ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa. E mwen tyen a remèsye tout nouvo abòne m yo. Mes amours, jodi a nou pral pale de yon, nou konnen dèfwa nou bay ti pwen biblik nou tou, paske nou pa bezwen sèlman pawòl pou, tankou m te di nou sèlman pou fwaye a, men nou bezwen pawòl pou nanm nou tou. Ok, nou bezwen pawòl pou nanm nou, paske nanm nou dèfwa li swaf, li bezwen tande yon pawòl, li bezwen, fòk nou nouri kò nou. Dèfwa moun yo ap nouri kò yo, se pa, e pa kòmsi nan manje pou manje vant plen, men nouri kò ou, nanm ou espirityèlman. Se sa m vle di. Ok? Sa vle di jodi an, si nou wè dèfwa m ap pale avè nou, m ap fè yon koudèy, se paske jodi a mwen prepare sou 3 pwen ke Sentespri fè nan lavi nou, ke m pral enimere. Ok? Ke m pral enimere pou nou, paske nou konnen ke nòmalman lè nou se kretyèn, nou aksepte Jezi, nou batize, nou resevwa le Sentespri. Ok, nou resevwa le Sentespri. Men, pou Sentespri a rete lakay ou, fòk ou rete konekte. Ok, fòk ou rete konekte, fòk ou rete dans la prière et dans les jeûnes. Dakò, mes amours? Nou pral enimere 3 bagay ke Sentespri a fè nan lavi nou. Gen lòt bagay ke l fè, men mwen menm m ap enimere 3 pou nou. Sentespri a, li fè, il nous appelle. Le Saint-Esprit nous appelle. Ok? Nou prale nan Ak 13, le verset 2. Kisa Ak 13 la, vèsè 2 a di? Li di, Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils jeûnaient, le Saint-Esprit dit, Mettez-moi à part Barnabas et Saül pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. Sa fè n konprann ke Sentespri a, li aple nou. Ok? Li aple nou. Li aple chak kretyen, ok, ki sèvant ou sèvitè de Dye, Sentespri a aple nou, nou chak pou yon misyon espesyal. Ok? Sentespri a aple nou. E nou wè, dezyèm bagay ke Sentespri fè, ok, sa vin fè m konprann, avan ke m antre nan detay dezyèm bagay ke Sentespri fè, nou konnen ke non nou ekri nan pla men Bondye. M konnen gen anpil nan nou ki enkyete sitou fas avèk bagay viris sa k ap fè a la une nan. Ok, men m vle nou konnen ke non nou ekri nan pla men Bondye. Bondye konnen nou pa non nou, li konnen lè nou, ok, li konnen jou nou. Sa vle di, Bondye rele nou pou yon bagay trè espesyal. Li p ap pran nou avan lè, ok? Li p ap pran nou avan lè. Dezyèmman, kisa Sentespri fè? Li ranpli nou. Ranpli nou de kisa? Le Saint-Esprit, m pa ka di nou nou ranpli ankò du Saint-Esprit, le Saint-Esprit nou, men le Saint-Esprit nou ranpli. Ok? Le Saint-Esprit nou ranpli. Kòman Sentespri a ranpli nou? Yon moun ki bezwen resevwa le Saint-Esprit. Pa vre, tankou m sot di l talè a, fòk ou rete dans la prière et dans les jeûnes. Ok? Paske depi w aksepte Jezi, ok, ou vin pitit Bondye, ou resevwa Sentespri. Men pou l rete lakay ou, ok, pou l rete lakay ou, fòk ou rete dans la prière et dans les jeûnes. Ok? Fòk ou rete dans la prière et dans les jeûnes. Ou pa ka rete avè l toutan, ou pa ka rete avèk Sentespri a toutan, si ou pa rete dans la prière, ok, si ou pa rete dans les jeûnes, ok. E twazyèm bagay ke Sentespri a fè, ok, avan ke, ok, pou m rive nan Sentespri nou fòtifye, sorry, nou prale nan Acte 4, vèsè 31, ok, pou nou wè kote Sentespri a ranpli nou. Lè Sentespri a ranpli nou, men kisa l fè. Ok, men kisa l fè. Le verset 31. Ok. Ok, le verset 31. Acte 4, verset 31. M pa met linèt mwen, sa k fè m pa ka wè byen konsa. Ok, mes amours. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient assemblés trembla. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. Sa vle di, Sentespri a, ok, Sentespri a ranpli nou. Dèfwa, gen de mesaj Bondye bezwen bay, sitou avèk pèp li, ok, li, le Sentespri ranpli moun nan. Le Sentespri ranpli moun nan. Ok? Sa vle di, nou resevwa la plenitude du Saint-Esprit. Ok? Jan m di nou an, fòk nou rete dans la prière et dans les jeûnes pou nou toujou, pou nou ranpli du Saint-Esprit. Dakò? Twazyèm bagay ke Sentespri a fè. Le Saint-Esprit nous fortifie. E depi nou wè fòtifye, nou wè fò. Ok? Le Saint-Esprit nous rend fort. Sa vle di, dèfwa ou konn santi ou fèb, ou dekouraje, ou santi lavi ou boulvèse, ou santi ou pa konn sa pou fè, ou depressed. Ok? Ou santi ou depressed, Sentespri a, li rann ou fò. Ok? Menm jan chante a di, lè m santi m fèb, lè tristès anvayi mwen. Ok? Sa vle di, Sentespri a, li rann nou fò. Ok? Lè nou fèb, sa vle di li ban nou fòs nesesè, mes amours. Ok? Li ban nou fòs nesesè. Nou prale nan Efezyen chapit 3 vèsè 16. Ok? Nan Efezyen chapit 3 vèsè 16 lan, men sa l di. Afin qu'il vous donne selon la richesse de sa gloire d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. Ok? M ka di 17 la si m ap kontinye. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enraciné et fondé dans l'amour. Sa vle di, Sentespri a non sèlman li rann nou fò e Jezi menm, kòmsi li fonde anndan nou, ok? Li fonde anndan nou, li vin rann nou ankò pli fò. Sa vle di, mes amours, m ap ankouraje nou, ok? M ap ankouraje nou, rete, rete dans la prière, rete dans les jeûnes. Paske, jan m di nou an, nou bezwen Sentespri pou nou grandi espirityèlman. Si ou pa gen krentif du Saint-Esprit, ok, gen bagay ou p ap ka, ou p ap ka fè yo, ou p ap ka mennen konba espirityèl yo. Ok, ou p ap ka mennen konba espirityèl yo, fò gen Sentespri pou mennen konba espirityèl yo. Ok, mes amours, m p ap kenbe nou twò long, e m panse nan pwochèn etap la, n ap pale plis de sa. Ke Bondye beni nou. Ok, rete avèk lapè, e m ap ankouraje nou, rete dans la prière, rete dans les jeûnes, sitou nan peryòd ke n ap viv kounye a, n ap viv nan yon moman kote nou ta sipoze rete dans la prière, rete dans les jeûnes. Ou mèt di m tout sa w vle, sitou wè n ap viv kounye a, ou gade pou wè, e ou rantre nan kay, dèfwa mari ap imilye madanm, madanm ap imilye mari, sa vle di yo pa ka menm vin rankontre w, tandiske otrefwa moun nan te konn rankontre w, li te konn bo w, li te konn karese w, kounye a li pè vin bo w depi nan pòt la, li panse pandan w nan lari a ou ka pote yon jèm, ou ka pote yon viris. Sa vle di, si w, si w, petèt si w ap kenbe sa, petèt moun nan gen dwa menm vin dezabitye a anbrase w kounye a. Nou konprann sa m vle di an? Sa vle di, mes amours, rete dans la prière, plane, paske Bondye konn chanje sitiyasyon yo, li ka chanje sa. Ke Bondye beni nou, m renmen nou anpil. Se te Miss Paul Herbin Chipiro ki te lakay ou. Ke Bondye beni w. Ak rete ak lapè. Bye bye. M ap ankouraje w abòne si w poko fè sa. Je vous aime. Bye.